Bonjou, bonswa, depandaman de lè ou pral gade videyo sa. Ou konnen sa li deja, nou toujou la pou nou pote, bon, anbyans, pote konsèy pou ou ki ka ede w avèk lavi w, avèk avni w. E nou toujou la pou sa, n ap travay di chak jou pou nou la pou yon bagay diferan pou ou. E n ap pèmèt nou, avan nou prezante w envite nou gen jodi a, pèmèt nou remèsye chak grenn moun ki fè yon travay espesyal pou chanèl la. Pèmèt nou remèsye ou menm ki pataje videyo nou yo, ou menm ki envite yon zanmi, ou menm ki kite yon kòmantè, nou di w mèsi e nou trè rekonesan anvè sa. E pèmèt nou salye kameramann nan k ap ba nou bèl imaj, k ap fè yon travay serye dèyè kamera. San li, nou pa t ap la jodi a. E san li, imaj sa ou gen la jodi a w ap gade a, nou pa t ap genyen l. Ebyen, san nou pa rive pi lwen, nou gen yon gran kontab avè nou. Bon, depi w tande kontab, asireman nou pral pale de lajan. Ou konprann? Nou gen yon gran kontab avè nou jodi a, epi nou pral, ann pa pale plis de li, ann kite li menm li prezante tèt li, di kisa li ye, ki moun li ye. Bonswa, Ruth. Bon, nou di bonjou, bonswa, depandamman de kote w ap koute nou an oubyen w ap gade nou an. E nou voye yon salitasyon espesyal a tout fanatik Show Pam. Donk, sa fè lontan, Jemi, pou nou te prezan sou plato a, men ou konnen. Wi, pafwa avèk aktivite ou pa gen tan bagay sa yo. Bon, finalman jodi a, m pa konnen ou resi la. E an gwo, di moun yo kiyès ki Wood la? Poukisa se Wood? Bon, non kouran an se Wood, men vrè non an se Woodesky Pierre Kevin Hilercin. Mezanmi, yon fraz nèt wi. Se yon fraz, bon, se konsa, paske chak fanmi gen yon abitid, gen yon koutim sou, si ou vle. Non. Fanmi pa m nou pote siyati manman, Ah, ok. Siyati papa, epi chak ban yon prenon. Ok, ok, ok. Ok, m prezante Wood antanke yon kontabilite, èske m fè erè oubyen m pa konnen non, korije m si m fè erè. Donk, Wood se yon jèn ki fèt a Kafou, ki grandi a Kafou. Ok. Epi ki fè lekòl primè li a Kafou, tout bagay a Kafou. Ah, li fè tout bagay o Kafou. Kafou. Sof inivèsite, lè nou fini an 2015, nou t al etidye syans kontab e nan inivèsite Paodes Université, nou te fè li lavil. Donk an gwo, Wood se yon jèn kontab. Non, moun y ap gade, y ap wè, y ap wè. Ki sou plato avèk nou. Trè, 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 trè jèn, ki gen anpil avni devan l. Ah wi, serye. Ah wi, ki gen anpil avni devan l, e m panse nan wout ou ye a, bon, m ka di w kenbe la, epi moun ki pral gade w tou ap ba yo konsèy pou yo swiv ou. Bon, m pa di swiv, lè m di swiv la, pa fòseman se sa w fè a pou yo fè, men pou yo fè yon bagay tou ki pou mennen nou nan menm chemen. Men san nou pa pale anpil, Wood, n ap kòmanse antre nan sijè egzakteman nou bezwen an. E n ap kòmanse pa yon gran, yon famez, yon fame òm. Yon fame òm ki rele Bill Gates. Misye fè yon gwo deklarasyon petèt trè souvan m pale de li. Jodi a m ap pataje l avèk zanmi yo. Bon, m pa renmen di fanatik, m plis renmen di yo zanmi m, paske m plis siye zanmi m yo ke fanatik. N ap pale l avèk zanmi yo. Kisa fame Bill Gates sa di nan, m te ka di yon fraz. Fraz la di, si vous êtes né pauvre, ce n'est pas de votre faute. Mais si vous êtes mort pauvre, c'est de ta faute. Li di si w fèt pòv, se pa fòt ou. Men si w mouri pòv, se fòt pa w. Ou menm antanke kontabilite, sa w panse de fraz sa, de fame fraz sa, famez fraz sa? Waw! Avan tou, fòk mwen di ou ke, tankou m renmen kesyon an tou, ou di m kisa m panse de li. Ya, opinyon pa w. Paske opinyon pa yon moun. Non, e sa k fè m mande w opinyon pa w. Ou pa ka kont li. Donk, si m fèt pòv, se fòt mwen. Non, si w fèt pòv, se pa fòt ou. Se pa fòt mwen. Men si w mouri pòv, se fòt mwen. Kòman m te ka reponn? Wi. Globalman, si n ap antoure ide misye a, ide ke l vle fè, li vle fè degaje nan fraz li a, m t ap di wi, m dakò avè l. Men, si nou pa anglobe bagay la, si n ap pale antanke Ayisyen, m t ap di ke, m t ap mete yon ti bemòl, m t ap di ke m pa fin dakò avè l. M t ap di m pa fin dakò avè l. W ap avanse yon tèz? M ap avanse yon tèz. E. Rezon pou w pa fin dakò avè l la? Yon Ayisyen ki mouri pòv. Se pa fòt li. Pa toutafè pòv. E li pa toutafè. Fè responsab. Responsab povrete l. Rezon. Non, li pa toutafè. Rezon fè w di sa? Paske kisa? Povrete, yo defini li kòm se yon eta. Yon eta, sa vle di yon moun ki nan yon eta. Yon eta kritik. Kritik, mank de materyèl si ou vle. Kòman pou moun sa sot ladan? Fòk li travay, fòk li travay. Fòk li travay, fòk li jwenn yon mwayen ki pap sot nan syèl. ke l p ap jwenn li atè. Sa ka rive yon moun genyen nan loto. Non, an nou pa ale nan faktè de chans la. An nou rete nan faktè travay la pito. Nan faktè travay la. An n di yon moun, paran w fè w, menm yon gout tè l pa kite pou ou. Epi tou, moun sa, sibitman, lè l rive nan laj 20, 22 zan, lè sa, si w ap fè yon siksè nan laj sa, w ta sipoze lwen. Ya. Papa sa avèk. Sa pa depan de kote w soti a. Ok. Non, m ap pale nan yon kad, yon moun ki fèt pòv, ki pral mouri pòv, ki pa toutafè fòt li. Wi, nan kad sa m ye. Nan 20, 22 zan, sibitman moun sa pèdi manman l ak papa l, ki t ap ede l, ki pa t yon gwo èd, ki t ap ede l, epi moun sa vin mouri. Kòman moun sa pral fè soti nan yon povrete konsa? E èske w dakò gen jèn ki soti an pwovens san menm yon santim nan pòch yo? E defwa yo konn antre nan Pòtoprens, se sou do yon kamyon yo antre. Sa vle di yo pa menm gen kòb pou yo peye pou yo antre Pòtoprens. Lè yo rive Pòtoprens, yo kòmanse avèk bagay ki trè minim, trè pe. Vrèman trè pe. Jodi a moun sa yo gen gwo magazen nan Pòtoprens k ap, moun sa yo, sa w panse? Il suffit que, mwen menm totalman, totalman dakò avèk fraz, avèk fraz Bill Gates la, rezon, depi w gen volonte pa gen enposib nan lavi. M sot pran egzanp, gen moun ki sot an pwovens, ki antre Pòtoprens, yo pa menm gen kòb pou yo peye pasaj pou yo antre Pòtoprens, men yo sèlman jwenn yon do kamyon yo antre Pòtoprens, jodi a yo gen yon pakèt a bagay nan Pòtoprens. Men, pa bliye, si w pa gen volonte, ou p ap ka fè l. Sa k fè m totalman dakò, sa vle di, ou bezwen yon bagay, sa w bezwen, rekonèt eta w ye a pa bon. Depi w konnen eta w ye a pa bon, w ap soti ladan l. Men si kote w ye a, ou santi w alèz la, w ap mouri ladan l. Sa vle di, premyè sa w bezwen, a kote m ye a m pa bon la, m ap travay pou m sot ladan l. E asirman w ap sot ladan l. Ok, m ta pral avanse pou m te di w ke gen moun, pa egzanp, yon moun ki soti andeyò pa gen anyen. Toutakou ou wè moun sa travay, li travay, li travay, ou wè l gen gwo biznis kou kounye a. Ann pran le ka biznisman ki anba lavil yo. Ou konn wè majorite nèg yo se nèg ki sot andeyò. Nèg yo pa soti a anyen. Nèg yo gen gwo biznis yo. Men lè nèg sa ap temwanye kounye a, nan temwanyaj la li jis vle fè ou pran leson ke l vle ba ou a. Li jis ap pale, li rezime sa l ap di a pou l fè w, pou li fè w viv sitiyasyon an, kote ke l soti, epi men kote l ye kounye a. Gen bagay li pa eksplike w. Bon. Nèg la pap janm di w konsa ke pandan ke m pa t gen anyen an, lè m te kòmanse nan pistach la, m te gen yon tonton m ki te fè m kado 1000 dola ameriken pou m te vann bonbon. Non, se pa tout fwa. Sa pa repete tout fwa. Gen de fwa moun nan, gon yon mesye bò lakay la, mwen m te rete Pòtoprens, m te rete, m rete Laplèn, m te abite Laplèn. Men m pa moun Laplèn pou byen di, m se moun Miragwàn. E mwen te abite Laplèn, gon yon fanmi mwen konnen, Yo kòmanse yon biznis a grenn 100 dola, 500 goud ayisyen. Men jodi a ki bò yo pral achte Panama? Yo pral achte Panama pou yo antre al vann Ayiti. Sa vle di, nan lavi, ou bezwen, pou sot nan yon eta, ou bezwen rekonèt eta w ye a pa bon. Ou bezwen pran konsyans de eta w ye a. Dezyèm bagay, ou bezwen gen yon pwen darive. Sa vle di, si w konsyan de eta w ye a pa bon, ou pa gen pwen darive, m garanti w ap fouti. Ou wè sa m di w la? Sa di, fò w gen yon bagay w ap goumen pou li. Sa di, si w ap viv, ou pa gen anyen w ap goumen pou li. Yon objektif. Si w pa gen yon objektif, m garanti w w ap fouti nan lavi. Vi a pa gen sans. E la, w ap echwe. Sa vle di, fò w di, bon, pa egzanp, ou se yon kontab. Ou di, mwen se yon kontab, ok, an di avan w te kontab, ou di, mwen lekòl, m ap goumen pou m yon kontab, pou m yon kontabilite. Asireman, w ap travay, ou wè sa m di w la, gon chemen w ap swiv. Men si w ap viv, ou pa gen okenn chemen w ap swiv. M ka di w kòmsi m te ka di w, se yon dlo ki gaye kò l nan savann nan, ki pa gen kote l prale. Ou jis ap respire, ou fin viv. Ou wè sa m di w la? Men se youn nan rezon pou n tounen avèk fraz Bill Gates ki di konsa, si w fèt pòv, se pa fòt ou, si w mouri pòv la, se ou responsab. La, m. Donk ou toutafè dakò? M dakò, wi, m dakò avè l. Donk, m pral montre w yon bagay. Yon nèg ki ap travay Brezil la, li sot Ayiti, li pati de ryen, li pa gen anyen. Li travay, li ap grandi, li ap grandi. Toutakou nèg sa fè yon 50 000 dola. Se sa fè m pral di w ke, e nan yon sans m renmen ide misye a, men m pa fin dakò. Non, se nòmal. Nèg sa li desann Ayiti, Ou nan nenpòt peyi, paske m p ap bese Ayiti sou entènèt la tou. Sa ka rive nan nenpòt peyi. Nèg la rive, li fè yon biznis, li rekòlte 50 000 dola pandan li travay di Brezil la, l al fè yon biznis. Konkirans ki gen sou mache a fè yo boule l. Pandan nèg sa pral mete yon 100 000 dola labank yo pran l. E li nan yon peyi kote ke li pap jwenn prè pou l rebati sa l te genyen an. Donk se sa, se nèg sa mouri pòv. Monchè, ban m di w yon bagay. Ayiti pa gen prè pou mwen avè w. M sonje m t ap gade yon live, kòman misye rele ankò? Patnè yo di ki nan mawon pou afè bagay kouran an wi, nèg kouran, kòman misye rele ankò a? Vòb, Vòb? Non, e pa Vòb. Misye gen yon vòb nan non. Dimitri Vòb. Dimitri Vòb, ok. M ap gade yon live misye te fè kote misye di konsa. Anpil moun ap joure moun milat yo, ou gen pwoblèm avè yo, men san ke yo pa rann kont, menm moun nwa yo rasis tou. Ki tèz la vanse l tou? Si yon nwa rive nan bank jodi a, l al mande w 100 000 dola prete, yo pa prete l li. Men li menm si l rive yo, y ap prete l li. Èske w konprann? Li menm si l rive y ap prete l li. Paske kiyès ki direktè, direktè bank la? Se yon nwa. Mwen se konprann non. Direktè bank la se yon nwa, e li menm si l rive, yon nwa parèt li mande 100 000 dola prete a, y ap mal pou prete l li. Men li menm depi l rive yo pa ka pa prete l li. E y ap prete l li. Vwala. Ou konprann? Sa vle di, sa vle di w, dèfwa gen kèk posiblite ou pa genyen paske se ou. Paske se ou. Men gen kèk etap si w franchi yo nan lavi, gen kèk baryè, gen kèk pòt ki pa fèmen pou ou ankò. Vwala, ou di gen kèk sitiyasyon w ap viv, se paske se ou. Men pa bliye, ou gentan rive nan 100 000 dola pèdi. Ou pa al labank depoze, pa bliye sa w di a. Ou gen 100 000 dola ou pa al labank, sa vle di si w gentan nan 100 000 dola ou pa depoze labank, ou pa nenpòt ki ankò. La, non. M vle w asime sa w di a. Nou pa pòv ankò. Tande, povrete a tou gon plizyè faktè ladan wi. Ou ka pòv tankou ou mank mwayen ekonomik, ou mank de materyèl. Ou ka rich nan lespri tou. Ou wè sa m di w? Mwen m ap pale w, m pral di w yon bagay. Non men pa bliye, nan lavi depi w di pòv, ou gentan wè ekonomikman se de lajan n ap pale. Ekonomikman. Men, kòman m pral fè di efò ton ti jèn si l mouri, l al lekòl li, li etidye yon bagay. Aprè etid la sa l fè? Aprè etid la. Sa l fè? M pral eksplike w wi. Aprè etid la, nèg sa bati yon pwojè, pwojè l sou kaye. Pwojè l konstwi. Sou kaye. Wi. L al nan plizyè reyinyon, plizyè antrepriz, l ap dekòtike, si w fè sa, si w fè sa, ekonomis yo fò nan sa tou. Li ap di si w fè sa, si w fè sa, nan 5 an men konbyen w ap jwenn, nan 5 an men ki etap w ap pran. Toutakou, nèg sa pa jwenn prè. Paske si nèg la bati yon pwojè 100 000 dola, li pa gen anyen. Li pa ka monte l pou kò l. Talè, ban m di w yon bagay. M totalman dakò avèk ide w la. Men gen yon bagay petèt ou bliye. Ou dwe gen yon pwojè ki ale avèk sans anviwònman kote w ye a. Mwen si w konprann non. Ann di nou se Ayisyen. Ou pa ka gen yon, pa egzanp, ou gentan konnen mwen menm avè w si n parèt nan bank la n mande 100 000 dola prete nou, yo p ap prete nou l. Paske nou poko gen non. Ou pa ka gen yon pwojè konsa, asireman. Monchè, fò ta gen chans anpil pou pwojè sa ta reyisi. Ou konprann? Sa vle di, ou oblije kòmanse ak ti bagay minim. Epi w ap moute, w ap moute, w ap moute. Epi, pi devan, pwojè sa, 100 000 dola sa ka toujou la wi. Lè w kòmanse gen non, vin avèk pwojè sa kounya. Lè w kòmanse fè non. Men kèk bagay depi w poko kòmanse fè non, kòmanse anba. W ap moute. Men ou pral dakò avè m si jèn sa mouri ansanm ak pwojè sa, li pa rive, se pa toutafè fòt li. Men, pa bliye, ou gen dwa gen yon pwojè ki pa reyalize nan lavi w, men w pa mouri pov. Sa vle di, nan lavi ou pa ka reyalize tout sa w anvi. Se sa, se san dout. Ou pa ka reyalize tout sa w anvi. Paske, ann di pa egzanp, ou te anvi gen sa. Kou w fin genyen, w ap anvi gen sa kounye a. Paske ou toujou gen yon bagay nan lavi ou bezwen fè. Men nan ka pa nou an, m pa t ap kouri di yon ti jèn se fòt li. Paske m pral di w yon bagay, Bill Gates ki repete pawòl sa. M kwè Bill Gates se epol. Bon, m konn Bill Gates se youn nan ane pase yo te premye milyonè, m pa konn milyonè oubyen milyadè nan mond lan. Bon, men m kwè nan ane sa yo li pèdi plas la, men kanmenm li rete yon. Men, antrepriz Bill Gates la, li pa kòmanse l pou kò l. Li jwenn prè. Men fò m di w, E l jwenn aksyonè ki ap envesti avè l. Èske, si m pa twonpe m, moun sa, m pa konnen non, korije m wi si m fè erè. Windows se pa li ki vin avèk Windows, kreye Windows? Si m pa twonpe, bon, m pa sonje byen, m pa vle sa, mwen pa fokis sou sa. Epi li aksyonè nan. Men fò m di w tou, non men pa bliye, selon sa m aprann, Bill Gates soti nan fanmi pov. Men jodi a, men kiyès ki Bill Gates? M pa di pou mwen menm avè w pou n nan plas Bill Gates. Men nou, petèt nou ka fè diferans. Defwa nan lavi ou bezwen yon bagay ki rele w, se kòm m di w deja, nan lavi ou bezwen 3 bagay. Premyèman, rekonèt eta w ye a pa bon. Dezyèmman, ou gen yon. Objektif, detèminasyon. Aprè sa ou bezwen yon bagay, fokis nan sa w bagay, nan sa w reve a. Fokis ladan. E pa sèlman gen yo la depi chak jou pale de yo, men fò w travay pou yo tou. Ou wè la, m garanti w pa ka mouri pòv. Ou gendwa pa rive nan plas Bill Gates. Ou gendwa pa rive nan plas yon seri de lòt moun. Men m garanti w. E nan menm fraz Bill Gates la, pou n fini avèk pati sa, e gen yon nonm ki rele, kòman misye rele ankò a, li rele Alan Coben. Si m pa manti, èske se vre, se kòman misye rele? E ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ok, ban m di l konsa pito, paske m pa vle fè erè pou moun al koule m. Gen yon entènot ki fè yon kòmantè anba nan fraz Bill Gates la, kote li di konsa, Naître pauvre, c'est un destin. Mourir pauvre, c'est un choix. Ou wè sa l di w la? Li di w, ou fèt pòv, se yon desten. Men si w mouri pòv, se yon chwa. Alò, ou chwazi mouri pòv. Donk, ou toutafè dakò avèk misye? A wi, m dakò, m dakò, wi. Si w mouri pòv, se yon chwa. Tankou m di w deja, lè w ap fè kèk bidjè oubyen lè w gen kèk bagay pou reyalize, premyèman gade kiyès ou ye. Èske jodi a si m parèt, m ka di, m pral prete yon, m pral nan bank isi Brezil la, m pral di m bezwen yon milya riyal prete, kisa m pral fè avè l? Asireman yo p ap prete m ni. Men si m di m pral nan bank, m al mande 50 mil riyal prete, y ap prete m ni. Ebyen m ap fè yon pwojè 50 mil riyal. Ya, tankou m pral di yon bagay, sa fè m renmen ti deba sa e paske nou chak gen opinyon pa nou. Jan m te di w la, e li pa fin nòmal pou m demanti yon opinyon, pou demanti pa m. Pa kont, m vle fè yon rektifikasyon. M pa di yon moun pa travay. M pa di yon moun pa goumen nan lavi pou sa w vle. Men pou mwen, sa m panse, se pa tout lè ou pa reyisi, se ou k lakoz. Pa egzanp, m pral di w, gade yon sitasyon yon nèg vin avè l. Mouri pòv, se yon chwa. Men kounye a, ann nou fè yon analiz. Kiyès ki ta vle mouri pòv? Pèsòn. Ban m di w yon bagay. Gen anpil moun ki vle mouri pòv san ke yo pa rann kont si yo vle mouri pòv. Gen anpil moun ki vle mouri pòv san ke yo pa rann kont si yo vle mouri pòv. Sa m vle di pa la? M fè yon ti eksperyans. Fò m di nou m pa moun Pòtoprens. Men m fè yon ti eksperyans Pòtoprens. Non, m pa dewoute w non, men lè misye di s on chwa. Chwa, chwa, chwa se yon bagay ou konn sa w pral fè a wi. Non, talè, talè. Ou wè sa m di w la? M pral avanse, pèmèt mwen avanse. E gen jèn Pòtoprens mwen tout jounen, sa ki wòl yo, yon ti boutèy plat nan mouda pòch yo, chita sou tèt mi, pale de Cristiano, pale de Messi, pale de, pa janm fè anyen nan lavi. Alò, w a di moun sa mouri pòv, se pa yon chwa? Ou panse chita sou tèt mi tout jounen Pòtoprens, pale de Messi, pale de Cristiano, l ap, w ap reyalize yon bagay nan lavi? Asireman non. Asireman non. M garanti w, se pa san rezon fò w wè majorite moun ki reyisi nan Pòtoprens, se nèg andeyò. Paske nèg andeyò depi li rive nan Pòtoprens, se pa pale de Messi ke de Cristiano. Se yon ti travay li bay chaje pou l fè. Ou konprann? Se yon ti travay li bay chaje pou l fè. E lè l fin fè sa, e m gon zanmi m, li ap esplike m li gon yon pwòp fanmi pa l ki sot andeyò, ki antre Pòtoprens, depi l kòmanse, li kòmanse nan vann ti kas. Ti kas telefòn nan Pòtoprens. Ak sa l kòmanse. Jodi a l achte Sendomeng vin al vann Pòtoprens. E l achte an gwo, li vin al bay an gwo Pòtoprens. Li pa vann an detay non. L achte an gwo, l achte an gwo, l achte Sendomeng, l al bay an gwo Ayiti. Tankou menm ki nan lari a k ap pase mizè a, li ba ou l, al vann, lè w fin vann, pote sak pou li a pou li. Enben wè. Se sa k fè m di w dèfwa, moun nan chwazi moun pòv san ke l pa rann kont se chwazi moun pòv. Lè w fè chwa pale de Messi de Cristiano tout jounen, asireman se chwa pòv la ou fè. M p ap kontredi w non paske fò m avanse. Non, m pa gen pwoblèm. Men m ka avanse tèz pa m nan. Oh, san dout. San dout e pou sa w la. Ok. Non, sa ou di a, bon, m pa ka di m dakò ni m pa dakò. Non, sa bon. Ou ka dakò. Pa kont, ou pral dakò avè m. Si nèg la te nan yon peyi, m p ap site, m pa bezwen site non. Kenpòt peyi, kenpòt peyi. Si nèg la te nan yon peyi ki te gen ankadreman, paske w ap gade TFI, beIN Sport, ou wè sa m di w la? Gen nèg ki chita sou bout mi an la k ap pale de Cristiano, de Messi. Si w mete l nan yon televizyon, l ap bat moun wi, l ap fè milyon wi. Gen nèg k ap pale Cristiano de Messi a. Premyèman, li pa jwenn yon bagay pou l fè. Pafwa l ka jwenn yon bagay pou l fè tou. Cristiano Messi a e pasyon l, li konn fè l, li renmen l, li konn sa k foutbòl la, li konn sa k spò a. Men si n ankadre nèg sa kounya, èske l ap pèdi tan sa? Ban m di w yon bagay, moun pa ankadre w, ou ankadre tèt ou. Aprann sa pou, aprann sa jodi a, moun pa ankadre w. Ok. Paske se pa m ka vin pran yon wout pou di kote w ye a pa bon men m mete w la. W ap travay pou soti kote w ye a pou al, pou al, pou kite etap sa pou al nan yon lòt etap. Se ou ki travay. Se sa k fè m di w se pa moun ki antre ankadre w. Se ou ki ankadre tèt ou. Men, yon nèg k ap pale de Cristiano Messi, li konn sa li ap fè a. Pako janm gon moun ki ba l yon mikwo radyo. Kòman l pral fè? Non, pa gen moun k ap ba li. L ap chache yon mikwo radyo. Non, se yon kontak ki pral mete l la kanmenm. Men vwala. Li pa ka rive pou kò l. Fòk, enben fòk li fè kèk demach. Vwala. Se paske w pran egzanp Cristiano Ronaldo, ou pa toutafè nèg la paske l ap pale de Cristiano Ronaldo li fè chwa pou l mouri pòv. Non, li ka rive nan Cristiano Ronaldo a l ap pale a tou. Sa w ap di a la, pou mwen se yon aza. Bon, ou gen dwa. Pou mwen se, ah, mwen byen di w, pou mwen se yon aza. Ou konprann? Pou mwen se yon aza. Ebyen mezanmi, e finalman, finalman, m pa konnen kòman nou wè ti deba. E ti deba pase ase byen. Nou konnen nou pa fè twò long. Èske ou gen yon dènye mo ou anvi di, aprè sa pou nou pase nan yon lòt etap nan show a? Konsènan fraz sa, avèk fame Bill Gates ki di konsa, fèt pòv se pa fòt ou, men si w pòv se ou ki responsab. Bon, nou t ap avanse tèz, epi m t ap eseye dekòtike kèk bagay, kèk bagay tou. Kòm yo di konsa, tout bagay gen yon eksepsyon. Ah wi, m dakò. M t ap eseye pote yon ti limyè pou m di ke gen de pafwa, men se sa, men se sa, men an reyalite se sa l ye vre. An reyalite se sa l ye. Paske depi w travay, travay pa gen lòt rezilta ladan, se siksè. Egzakteman. Se siksè. Donk, si yon moun ou pa janm travay nan lavi w, ou gentan wè ki chwa w fè. Donk, se tout bagay. M ankouraje nou travay, goumen pou sa nou kwè. E jan m di nou an, travay pa gen lòt rezilta ladan ke siksè. Dezyèm faz la kote nou rele 100 pou 100 verite, rien que la vérité. M panse ou gade ti show sa deja ou gade show pa m deja ki 100 pou 100 la vérité, sa gen ladan l kèk ti kesyon ou pral jwenn. E gon kesyon mwen renmen poze chak moun, bon pa kesyon non bagay m anvi konnen de chak moun avan m kòmanse poze kesyon. E Wood se pwotestan oubyen vodouyizan? Pwotestan. Wood se pwotestan. Bon alò, bon m pa konn si w pèmèt m ale pi lwen non. Non ka vanse, pa gen pwoblèm. Bon, m son moun k ap swiv Kris, m son krisyanis. Ok. Paske gen moun ki pran mo pwotestan an, yo fè lòt bagay avè l. Donk m ap swiv Kris. W ap swiv Kris. M son kretyen. Ok, nou pa gen pwoblèm. E Èske Wood son moun ki akiltirase oubyen Wood son moun ki renmen kilti lakay li? M renmen kilti lakay mwen anpil. Ou renmen kilti lakay ou anpil. Ou ka site kèk bagay pou nou ki se kilti pa nou menm? Yon bagay ki sot nan kilti nou. Non, ki kilti pa nou. Pa egzanp, ou ka di, pa egzanp, ou ka di rara se pou nou. Rara se pou nou, vodou a se pou nou. Vodou a se pou nou. E. Sa m te ka di ankò ki pou nou ankò. Rara se pou nou, vodou. Kanaval se pou nou. Bon, kanaval tout kote. Non, men sof ke pa nou an diferan pa rapò ak lòt yo. Ok, nou ka di kanaval se pou nou. E kisa ankò? Èske Bon, ok ou se, w ap swiv Kris, ann di w se yon disip. Disip de tout moun k ap swiv Jezi, bon, kanmenm, nou ka di konsa, ou se yon disip. Èske pa egzanp, si yon moun gen yon lwa nan tèt li, oubyen gen yon lwa l ap sèvi, lwa sa sèvi l yon pwotektè, lwa sa se kisa l ye? Lwa sa se yon dyab ou se yon demon oubyen lwa sa se yon espri de pwotektè? Kòman w konsidere l antanke yon disip? Lwa sa ap pwoteje l. Wi, lwa sa pwoteje l kont kèk bagay. Lwa sa selon ou menm ki se bon. Bon. M ap reponn. Lè w di pwoteste, w di w ap pwoteste kont lè dyab, kont lè demon, m pa konnen. Men pa egzanp, ou menm selon ou menm, lwa sa ki non w t ap ba li, yon lwa pwotektè konsa? M ap reponn selon mwen menm avèk selon sa m viv. Wi, selon mwen, se lojik. Selon mwen menm, yon lwa pa ka yon pwotektè pou yon moun. Ok. Kounye a m pral avanse tèz mwen an selon sa m viv. Pa gen pwoblèm. Mwen te gen yon zanmi m. Manman l se te yon manbo, m te konn al lakay li, chita bay blag, paske se pa paske moun nan manbo ou gen dwa pa ka chita pale avè l. Non, sa pa gen riske la. Epi, m swiv nan ougan, nan manbo a, chak lè l ap fè yon leson, li rele Jezi anvan. Ok. Li rele Jezi anvan. Kòm nou nan kilti, w ap gade ke lè boukman nan seremoni Bwa Kayiman, tout moun di se vodou ki te ba nou endepandans. M santi w pral rive la. M tou kole sa. Tout moun di se vodou ki bay Ayiti endepandans. Men Boukman, lè l t ap fè deklarasyon nan seremoni Bwa Kayiman, li te di Dieu le créateur. Dieu le créateur. Sa vle di ke, nan yon sans pou m reponn kesyon ou an, si menm lwa ap mande Dieu pwoteksyon, lwa pa ka pwoteje w. Ok, pa gen pwoblèm jiskaprezan. Mwen gen yon zanmi m, yon moun ki vrèman pwòch mwen, vrèman, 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 vrèman pwòch mwen. Lè 12 janvye pral rive, li li te Pòtoprens. Men gen youn nan fanmi an ki gen lwa. Lwa ale kot grann li. Lwa di l konsa, gen yon bagay ki pral pase nan peyi a. Limen kèk mèch pou fè limyè pou lwa yo. Sa se lwa ki di sa wi. Vrèman vre, grann nan pa fè tèt di. M kwè te gen de ou twa pitit nan Pòtoprens, m pa sonje. Nonb de pitit li genyen an, li fè nonb de mèch la. E grann nan di l fè sa san ke l pa rann kont. Lwa pase di l fè mèch pou limen, pou fè, pou pote limyè pou lwa, pou lwa yo ka wè sa y ap fè. San rann kont, vrèman vre, l fè nonb de mèch, nonb de moun ki gen Pòtoprens yo, l fè nonb de mèch la. San rann kont, se pa yon bagay li fè avèk volonte. 3 jou pa pase, 12 janvye pase. Pase, Pòtoprens kraze. E selon mwen menm tou, sa, kesyon sa, li prèske menm, men l gen yon lòt fasad. Selon mwen menm, m t ap di ke sa l rele lwa a pwoteje l. Poukisa m t ap di sa? Poukisa m dakò avè l sou pwen sa? Paske sèvo a, lafwa se yon asirans ou mete nan yon bagay ou pa wè. Sèvo a sèvo a li reflete sa l wè tou. Moun k ap priye pyebwa, depi l gen pwoblèm lajan, pyebwa li ap wè ki vin delivre l. Moun ki ap si, moun ki ap, moun ki ap priye, pa egzanp, gen yon moun nan gen yon chen k priye l. Lè 12 janvye ap pase, l ap wè chen k vin di l sa. Ou pa konprann? Men donk si moun nan se lwa li ap priye, l ap toujou wè lwa. Depi avan aksyon an pase, gen yon lwa k pase k di l gen yon bagay ki pral pase nan peyi a, men sa pou l fè, pou li menm li pa viktim nan sa k pral pase a. Kòmsi lwa ap pale avè l. Davans, wi, lwa ap antre nan tèt tout moun, je klè, pa nan dòmi. Je klè, kòmsi li ka di w, kameramann nan lage yon lwa, li pase, li di m yon pawòl. Je klè, pa nan dòmi. Ou konprann? Je klè, vrèman vre, li fè mèch la, epi aprè kèlke jou, 12 janvye pase. Lwa pale avè l paske se lwa l te konn priye, se nan lwa l met konfyans li, se lwa li konnen k ka pwoteje l. Non men, si m ap poze w, lwa sa, selon w menm, èske se yon pwotektè li ye pou w oubyen lwa sa se yon demon? Selon w menm. Non bon, m pa konnen. Ay, sa bon. Èske se yon demon oubyen se yon pwotektè? Yon lwa se yon demon. Yon demon ka jwe, li ka jwe yon wòl pwotektè pafwa pou l ka pi byen detwi w pi devan. Pa egzanp, menm jan moun nan di w konsa, Jezi epanye l de yon danje, lwa epanye w tou. Li te grangou, Jezi ba l manje, lwa konn bay moun pi plis kòb. Ann gad swit la kounye a pou n wè. Ok, ban m poze w yon kesyon. Selon w menm, sa sèvitè vle di? Sèvitè, lè m ap sèvi yon bagay. Sèvitè, se yon moun k ap sèvi yon bagay, li fè l avèk yon fèm asirans ke li ka jwenn yon bagay an retou. Ok. Si m se sèvitè w, m se yon moun k ap travay avè w. Travay avè m, egzakteman. K ap fè sa w bezwen. Sa, wi. Ou konprann? Men èske w pa reyalize moun yo La gon fay nan mo sèvitè. Ou sèvi Bondye, kisa w fè pou Bondye? M fè volonte Bondye. Non, ou pa sèvi Bondye. Pou sèvi Bondye, lè w sèvi yon moun, lè pa egzanp, m bezwen sa, m bezwen bwode sa w vann mwen, m bezwen sa w vann mwen, m bezwen ji w vann mwen. Egzakteman. M sèvi Bondye. Pou mwen, pou mwen, pou mwen la gon erè. Se Bondye ki sèvi nou. Paske Bondye, e nou k ap mande Bondye tout jounen. Non. Bon, pou mwen, m byen di pou mwen. Pou ou, pou ou, pou ou. Pou mwen, se Bondye ki sèvi nou. Nou sèvi Bondye. Se de menm tou, m bezwen avanse pi lwen. Anpil de fwa moun yo echwe nan moun k ap sèvi lwa yo, k ap sèvi ginen yo. Yo echwe paske yo mal entèprete sa y ap fè a. Paske se yo ki sèvi lwa, lwa pa sèvi yo. Ok, ok, ok. Sa vle di, eben, yo k fè pou lwa a. Egzakteman, lwa pa fè pou yo. Yo pa fè lwa fè pou yo. Lwa se yon, m te ka di w, espri a se yon timoun li ye. Ou konprann? Donk selon ou menm se. Se ou pou gide l. Selon ou menm se Bondye ki sèvitè nou. Ya, paske li k sèvi nou. Paske nou tout jounen nou k ap mande Bondye, sa Bondye mande nou? Bon. W ap di Bondye m bezwen kay, m bezwen machin, m bezwen sesi, men ou pa mande l. Li k ap sèvi w. E Bondye k sèvi. Bon, jan m te reponn brèf la. Bon, pou mwen se sa. Yon sèvitè. Bon, pou mwen se sa. M pa, petèt tout moun gen dwa konprann li jan w vle, men pou mwen a konpreyansyon pa m. Ok, bon, men kòman m konprann li mwen menm, jodi a. Yon sèvitè se yon moun ki ap sèvi yon moun. Depi w ap sèvi m, ok, se yon moun ki ap sèvi yon moun, an retou, li gen yon asirans ke li ka jwenn yon bagay. Sa e konsa m di l, m pral avanse wi. Pa gen pwoblèm. Poukisa nou se sèvitè Bondye? Bondye pa sèvitè nou, Bondye akòde nou gras li an retou de sèvis ou ba li. Poukisa nou sèvitè Bondye? Paske Bondye ba nou yon misyon, Bondye ba nou kle, nwa sur blan, men sa pou n fè, men sa pou n fè. Ou wè Bib la wi, ale partou, Preche la bòn nouvèl. Preche bòn nouvèl la, moun ki kwè yo, na va batize yo. Sa ki kwè yo a va sove, sa ki pa kwè yo a va kondane. Se sa l ba w fè. Imedyatman w fè sa, mache chèche lèzam pèdi, ou se sèvitè de Dye. Li ba w fè yon bagay, ou fè l, ou se sèvitè de Dye. Èske w dakò Bondye responsab pou kèk moun ki pòv? Non. Ou pa dakò? Dye pa responsab pa pwoblèm. Menm si ke nou konnen gen anpil moun ki di si w pòv, se pa si Bondye vle w pòv, men Bondye pa vle okenn moun pòv, nou pa pral sou deba sa. Èske sa rive ou deja ou t al legliz pou yon ti fanm? 100% laverite, rien que la vérité. Sa rive lontan, lontan. Ok, m pa bezwen konn kilè li rive, men sa rive, sa rive Wood. Sa rive Wood. E èske nou gen lòt bagay ankò nou ta vle di Wood? Ok. Dènyè kesyon se nan 100% laverite a, n ap fèmen pati sa. Konbyen fwa Wood ap di yon bagay li konnen ki pa laverite e l di l kanmenm? W ap di yon bagay, ou konnen sa w ap di a pa verite e w di l kanmenm. Èske sa rive Wood deja oubyen sa poko rive Wood? Sa rive Wood plizyè fwa. Plizyè fwa. Kòm se 100% laverite, nou vle respekte faktè sa. Sa rive Wood plizyè fwa. Plizyè fwa. Ok. Ebyen mezanmi nou pral pase nan lòt twazyèm nan twazyèm faz nan show a pou nou mete fen nan show a. Se kote se faz anpil moun pase anpil lanmou anpil moun renmen an se ti faz se ti faz kote nou pral bo nou gen moman nou gen 3 ti faz jan n abitye fè l e jan n abitye fè l e ak chak moun ki pase la yo bon se yon jis fason se yon mode de ou konprann pou relakse. Tou pwofite salye Jina sou pwofite salye Jina ki te trè byen pase. E fò m di w Jina se yon moun m gen anpil respè pou li e pa sèl li se youn nan moun sa vle di se rezon. E Jina gen yon talan pou mwen ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. Li pa viv de li, li pa pwofite de li, se youn de, se, ou wè sa m di la? Li gen yon talan ekstraòdinè, li pa viv de li. Ok, ann fèmen dosye a la. Men si l vle, li ka viv de li, e li ka viv de li, e li ka viv avèk li. Li ka viv de li, e li ka viv avèk li. Ok? Jina, m espere ou gade show sa jodi a, epi w a wè sa m di w la. E n ap kòmanse avèk fraz sa ki di konsa, ok, ann kòmanse ak sa pito. E yon fraz deja m di deja, men jodi a m fè kèk modifikasyon ladan l. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser sans son chien. Nou fè kèk modifikasyon ladan l. M ka fè repetisyon. Non, w ap sèlman di l, di l, ale, epi w ap di l san manmote. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser sans son chien. Fò di mo egzakteman kote bouch fèmen, kote bouch ouvè wi.